Wè? Cheri, gade, m pral voye foto sa ba ou. It's ICE o. Yo vin depòte moun, yo vin depòte moun, timoun, men TikTok o, TikTok. Look at the ICE coming in store, Haitian store, like time transfer and the same thing, Dini's place, I think. ICE coming to deport people. Timoun, jodi an m vini avèk nouvèl sa pou nou jodi an. Nou konnen mwen menm m pa konn bay nouvèl. M pa konn abitye bay nouvèl e m pa renmen antre nan nouvèl tou. Men lè n ap gade Ayisyen, sè m, frè m k ap viv aletranje pa bò isit, kit ou te gen tps, kit ou te gen azil, kit ou te gen kat travay ki ekspire kounyela, kit ou te gen rezidans, kit ou te gen citizen, kit ou te gen pwosès imigrasyon, kounyela gon afè de ICE ki nan lari an, men fò n pran anpil prekosyon, anpil prekosyon. Tout nan Irvington, ou tande yo nan Brunswick, ou tande yo nan Patterson, Ayisyen toupatou kote nou ye, fèt atansyon avèk koze bagay ICE sa. Nou wè sa li fè nan Minneapolis, nou wè sa yo fè kounyela se vide moun atè san rezon, yo pa mande si w gen papye, yo pa mande si w pa gen papye, se jis pran w, arete w, minote w. W ap menm wè yon foto mwen mete anlè a la nan tèt mwen la, kote moun nan ap antre, mesye ICE yo ap antre fòse ouvè yon pòt pou yo antre. Men Ayisyen sè m frè m yo, fèt atansyon, fèt atansyon. Pase kounyela pa gen afè ke w te gen citizen, ke w te gen rezidans, ke w te gen papye travay ou pa, tps ou pa, depi ICE parèt li pa poze moun kesyon. Se jis ranmase w, ranmase w al fèmen w. Fò nou pran anpil prekosyon. Mwen konnen se vre, si dèyè a te bon, nou t ap rete lakay, nou t ap rete lakay. Men mwen, m anvi tounen. Pou aprè tan mwen gen isit, mwen menm, m anvi tounen. Pase mwen tout sa ki nan tèt mwen, se peyi m, se Ayiti. Pase se lè w santi w byen vre. Paske isit, vrèman vre, sitiyasyon an ti jan plizoumwen, men isit ki sa k genyen? Se sikolojikman, epi sa w fè a, yo pran l nan men w. M ka konprann se vre Ayiti, se goumen, moun nan ka rale yon bagay sou yon kouto, yon zam, whatever, pou l pran sa k sou ou an. Men isi, sikolojikman, yo pran l nan men w. M konnen se vre, nou tout ki kite, nou chak ki kite Ayiti, nou chak ki kite patou lemond, ki vin isit, Ozetazini, espesyalman se kote k ap fè ravaj nan mond lan avèk Sendomeng. Sendomeng menm ankò vin pi mal ankò, kote w ap y ap abize Ayisyen yo, abize Ayisyen yo. M ka konprann vrèman vre, gen kèk Ayisyen dèfwa, yo kite Ayiti, men lè yo rive nan yon zòn, yo pa vrèman konn kòman pou yo konpòte yo anvè kominote an. Men nou menm Ayisyen patou, nou menm Ayisyen patou dan lemond, n ap wè travay yo, n ap wè kisa moun ICE yo ap fè nan peyi an. Nou wè kisa y ap fè New Jersey, nou wè kisa y ap fè Pennsylvania, nou wè kisa y ap fè Minneapolis, nou wè kisa y ap fè nan tout, bon, Florida menm se pa pale. Fanmi Florida m yo, fèt atansyon, fèt atansyon. Si nou pa bezwen, pa sòti. Si nou pa bezwen, pa pran lari. Pase li vrèman enpòtan. Nou konnen pou nou rete lakay nou, rete lakay nou, pòt nou frape, fò nou make sure pou nou gade avan kiyès pou nou ouvè pòt nou pou n bay on moun antre. Paske moun sa yo vini kounye la sou tout jan, sou tout fòm, pou y ap frape lakay ou, ap chèche moun ki pa gen papye, pou yo ka pran nou, pou yo ka abize nou, fè on seri de bagay epi pou yo mete nou deyò nan peyi an. Men fò nou fèt atansyon. M konnen vrèman vre m pa konn pale de bagay sa, men bagay sa tèlman ap trakase mwen, bagay sa tèlman fè m mal, m oblije vini jodi an pou m pale sou dosye sa. Men m kite foto an anlè a, n ap wè nou ka gen yon ti remak, men kòman moun yo fè. M jis pa vle pran videyo pou m poste videyo, men m ka mete imaj la nou ka wè. Nou wè sa tou dènyèman la yo fè yon dam la Minneapolis. Nou wè kisa moun nan te ka metrize dam nan bagay, epi kisa l fè, se jis tire l. Konprann? Se jis tire l. Men sa m di w lan, kawotchou machin nan gen kawotchou ladan l. Poukisa w pa t tire nan kawotchou machin nan? Ou jis tire sou moun nan exactly pou tchwe l. Fèt atansyon, pèp ayisyen, fèt atansyon. Nou menm sè m, frè m yo ki nan peyi an. M konnen sa vrèman di. Li difisil anpil kankou lè w nan peyi ou pa gen papye. Men lontan nou te konn wè l pa gen papye. Kounye la w di a m gen papye, anyen pa ka rive m, m pa gen pwoblèm. Anyen pa ka rive m paske m gen papye. M pa gen pwoblèm paske m gen papye, m citizen, m gen rezidans, bagay sa yo. Kounye a sa pa enpòtan. Yo pa kè de rezidans ou an, yo pa kè de rezidans ou an, yo pa kè de citizen ou an. Sa vle di nenpòt fason yo pran w epi y al fèmen w. Men nou menm Ayisyen, silvouplè, silvouplè, fèt atansyon. Fèt atansyon pou n pa kite bagay sa rive nou. Pa sòti si nou pa bezwen. Pa lage timoun yo tou nan lari konsa konsa. Si nou pa bezwen pa soti. Fèt atansyon, fò nou very, very, very be careful avèk moun ICE sa yo ki nan lari a kounye la. Pase nou soti jis pou nou ka voye je sou yon fanmi ki dèyè. Ou wè sa m di nou an? Nou kite peyi an se paske li yon ti jan pa fasil pou nou ki fè nou kite l. Men si peyi nou te bon, nou t ap rete nan peyi nou. Nou t ap rete nan peyi nou paske se la nou santi nou alèz. Men m pote ti konsèy sa pou nou silvouplè. Pa rete, pa rete, pa rete nan lari sa. Pa vrèman ap patisipe nan tout bagay ki genyen nan lari. Nou pa janm ka konnen, nou pa janm konnen ki sa k ka pase. So, kilè moun sa yo ap deyò, paske moun sa yo yo deyò san nou pa konnen, yo antre lè nou pa konnen, yo antre sou nou, nou pa menm konnen, nou pa menm atann menm pòt nou. Si w wè kòman moun nan ale, l al fòse yon pòt, mesye ICE yo al frape pou yo frape pòt la, m wè yo pran mesye la toutouni. Mesye yo toutouni a bout chòt sou li, yo jis pran yon bagay yo voye sou do depi yo pran l y al avè l. Sa vle di nou menm Ayisyen, fò nou fè anpil atansyon, fò nou pran anpil prekosyon, paske pou jan de bagay sa yo, paske m pa vle nou viktim avèk jan de bagay sa yo, moun ICE sa yo ap mennen nan New York, nan Florida, nan New Jersey, toupatou, nan toupatou United States. So fò nou fè anpil atansyon, fò nou pran anpil prekosyon pou bagay sa yo pa rive nou. Men m pa t konn kòman pou m te parèt avèk sijè a pou m te vin pale nou de li. Men fèt atansyon fanmi m yo, pran anpil prekosyon silvouplè. Pran anpil, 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 anpil prekosyon. Pa ouvè pòt nou bay moun nou pa konnen. Bèl nou sone gade pou nou wè kiyès ki nan bèl la avan. Si pou nou ouvè, pou nou ouvè. Paske sèjousi la pòt yo frape anpil. Yo sone bèl moun anpil. Yo atake moun anpil, men fèt atansyon pou bagay sa yo pa rive nou. Silvouplè fanmi m, silvouplè. M konnen se vre Ayiti se peyi nou li ye. Depi n ale n ap viv. Men kanmenm nou te kite l pou yon rezon, pou yon lòt nou te kite li paske bagay yo pa t byen mache pou nou. Nou t ap vin chèche yon lavi miyò. Men kounye la, mèt peyi an deside l pou l fè sa l vle a peyi l. Men nou menm, fèt atansyon. Pran anpil prekosyon Ayisyen. Ayisyen pran anpil prekosyon fanmi m yo. Pran anpil prekosyon. Pase peyi an de jou an jou, se di l ap vin pi di. Bagay yo ap vin pi difisil ladan l. Kounye a sa w pa t konn wè se li w ap wè Ozetazini. So fèt atansyon anpil. Fèt atansyon. Yon seri de bagay w konn ap wè nan movie ki fake. Lè w wè l timoun nan poze w kesyon l ap di w konsa, manmi, èske sa real oubyen l fake? W ap di movie pa real, e pa tout movie ki real bagay sa yo. Men kounye a lè w ap gade w wè se pa movie ankò. Moun yo jis pran l yo fè l reyalite, ap maltrete moun, ap abize moun, ap tiye moun san rezon. Pouki? San rezon. Se sa k fè nou menm, nou pote non nou, nou di nou se Ayisyen nou ye, nou konnen se ti tèt grenn nou ye, nou konnen bagay yo pa fasil pou nou, pase nenpòt sa k rive nou menm, tout sa k rive nou li rive nou nèt. Nenpòt sa k rive nou li rive nou nèt. Pase pa vrèman gen jistis pou nou vre, jan w tande y ap di l lan. Senpleman se nou pou veye kò, jan pwovèb la di mèt kò, veye kò. Se nou menm ki pou veye tèt nou, nou menm ki konn tèt nou, nou menm ki pou pwoteje tèt nou apre Bondye nan syèl la. Se nou pou bay tèt nou pwoteksyon. Fèt atansyon, veye ICE yo, veye moun sa yo. Lè pòt nou frape, pa ouvè bay moun, chèche mwayen pou n konn kiyès k ap frape pòt nou avan nou ouvè. Menm lè yon fanmi t ap vin lakay nou, li ka rele nou, fè nou konnen l ap vini pou nou konnen se li menm ki nan pòt nou. Paske ICE ap mache de pòt an pòt, ap frape pòt moun, al pran moun anndan lakay moun, al pran moun anndan travay, al pran moun tout kote, al pran moun lopital, al pran moun nenpòt kote. Yo kontre avèk ou nan lari, yo pa menm idantifye w, se jis yo wè tèt ou grenn ou bon gon koulè endiferan oubyen langaj ou pa soti dwat, langaj ou pa klè, yo detèmine yo di w se yon moun ki san papye, yo jis mete men sou ou, yo pran w y al avè w. Silvouplè, fèt atansyon anpil, anpil, anpil Ayisyen m yo. Fèt atansyon, pase nou tout se yon sèl fanmi nou ye, nou youn sipoze sipòte lòt. Nou chak ki la, ki gen yon paj kèlkonk sa l ye an, si nou jwenn yon ti enfòmasyon, pote pou fanmi nou yo. Pote pou yo, paske yo bezwen enfòmasyon an pou yo konnen kijan nan moman sa, moman aktyèl sa, kòman pou yo konpòte yo. Kòman pou yo konpòte yo lè yo nan lari, menm lè lakay yo tou, pòt yo ap frape, kòman pou yo defann yo. Paske li vrèman, vrèman difisil nan moman sa, li vrèman, vrèman difisil nou menm pou nou survive nan peyi sa. Paske kit ou gen pas, kit ou gen citizen, kit ou gen rezidans, kit ou gen TPS, kit ou gen kat de travay, konprann? So, s on pwoblèm li ye. S on pwoblèm li ye. Kounye la pa gen on moun ki chape, pèsòn pa chape nan Amerika. Pèsòn pa chape. Men nou menm konpòte nou, nou gen ti travay nou pou n al fè, al fè l, sot fè ti travay nou, tounen lakay nou, fò nou fè anpil atansyon, pran anpil prekosyon, paske bagay la pa dous, pou le moman la, li pa dous. Men senpleman n ap priye Bondye, nou fè Bondye konfyans, nou kwè nan Bondye e nou konnen Bondye li menm, l ap gen rezilta, l ap pote rezilta kanmenm pou nou. E m panse bagay yo gen pou yo chanje, yo pa ka rete konsa, yo pa ka rete konsa. Paske se nou tout k ap soufri, se nou tout ki nan pwoblèm nan, se nou tout ki nan sitiyasyon sa w wè la kounye la. Fè yon fason, jere tèt nou, pwoteje tèt nou, kache kote nou ye a silvouplè. Fèt anpil atansyon, pran anpil prekosyon, frè m, sè m yo. Bondye beni nou, ke Bondye ansanm avè nou. Ou menm ki gen yon ti bout papye, gen yon ti bout lisans, yon ti bout.